Konprann? Eskize m, genlè gen yon apèl. Biden ap rele mwen. Oh, alo, Biden. Prezidan Biden. Ya, mwen nan, mwen, m ap fè ti pale avèk yon bò tè. W a rele mwen apre, paske mwen nan, m ap pale avèk yon moun mentnan. W a rele m talè, Biden, ok. Ok, Biden, pa gen pwoblèm. Ok. Dezole, Biden te rele mwen, m t ap fè ti pale avè li. Ou konnen, lè Etazini, mwen se yon gwo moun. Sa ka rive moun Ayiti pa konnen, mwen se yon gwo moun ki nan kotèj Biden, ou konnen. E li te rele mwen la. Pa konprann Ayiti, jan Ayiti vin ye a. Paske ou vini nan yon peyi, w ap pase drip, ou pa wè moun, pa gen moun ki pase, ou fè ti pale, pa gen moun nan peyi a. Bonswa, bèl demwazèl. Ou anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? Nou byen, gras a Dye. Ou ka fè ti apwoche, silvouplè? Non, ou bezwen. Ou kapab vini, ou ka fè ti kanpe si sa pa deranje. Ou ka vini, silvouplè. Alò, eskize wi. So, m swete ke m pa deranje w. Mwen se yon dyaspora ki soti Etazini. Mwen vin Ayiti, paske ou konnen mwen la, mwen gen fanmi mwen la. So, mwen vini la pou mwen pran ti plezi mwen, ale nan ti lanmè, depanse lajan. Men m bezwen kèk mennaj, bèl ti mennaj, bèl fi, byen kanpe, byen anfòm, menm jan avè w, bèl ti krèm peyi. Sa m wè nan bagay konsa? Men non, ekoute, so, si m vini nan peyi a, mwen te ale, mwen vini. Mwen bezwen de ti zanmi pou mwen enjoy mwen. Ou konprann? Eskize wi, eskize mwen gen yon apèl. Ban m pran li, paske moun nan ap rele mwen. Alo? Wi, prete frè m nan machin wouj lan, si li vini anba. Ya, ou mèt soti a jòn nan, soti a jòn nan. Ok, ok. Non, mwen pa pran Uber. Mwen pa pran Uber paske machin mwen, m gen machin. Ou konnen m gen plizyè machin. M pa pran Uber non, m pa a machin nan, men machin mwen kanpe tou pre a lakay fanmi m yo. Mwen nan yon zòn la, m fè ti kanpe, ap fè ti pale. M ap pale avèk yo bote kreyòl, talè m a rele ou. Konnen sa fè lontan mwen pa t vin nan peyi an. Ok, m ap rele ou talè. Ok, mon frè, pa gen pwoblèm. Eskize m, mwen te gen yon apèl, m te gen yon moun ki te rele m, te fè ti pale. Jan m di w la, mwen se yon foreigner ki soti Etazini. Mwen vin isi, mwen vin pran plezi m nan peyi a. Mwen bezwen ti zanmi, menm jan m ap pase drip, ou wè m bèl. So, mwen bezwen ti zanmi pou mwen pran plezi mwen. Alò, ou se yon Ayisyèn, mwen m se yon Ayisyen, malgre mwen gen lontan laba, mwen natiralize, men m toujou Ayisyen, ou konprann? Nou de orijin. Sa vle di, m swete sa pa deranje w si ke m anvi zanmi w tou sa. Kisa w panse? Toujou tande y ap di peyi an pa bon, sesi sela, malgre nou la, yo toujou ap minimize nou, men sa w vin fè isi? Bon, m vini, ou konnen m gen anpil fanmi isi, fò mwen vini isi pou m vin wè kòman peyi a ye, malgre mwen pa gen pitit avèk madanm la, men fò mwen vini vin gade, ou konprann? Eskize m, genlè gen yon apèl, Biden ap rele mwen. Oh! Alo, Biden? Prezidan Biden? Ya, mwen nan, mwen, m ap fè ti pale avèk yo bò tè, w a rele mwen apre, paske mwen nan, mwen, m ap pale avèk yon moun mentnan. Mwen pa, w a rele m talè Biden, ok. Ok, Biden, pa gen pwoblèm. Ok. Dezole, Biden te rele mwen, m t ap fè ti pale avè li. Ou konnen, lè Etazini, mwen se yon gwo moun, sa ka rive moun Ayiti pa konnen, mwen se yon gwo moun ki nan kotèj Biden, ou konnen, e li te rele mwen la. Yon prezidan ki te rele mwen la, prezidan Biden. Si m byen konprann, w ap fè anpil tan isi la, ou ka de la m ka wè jet prive vin chèche w? M pa lwe ale, jet prive mwen ap prale, y ap vin chèche mwen sou jet prive m pou mwen ale, paske mwen pa monte menm avyon avèk tout moun. Mwen pa konn ale monte jet blue, se jet prive mwen. Lakay mwen Etazini, mwen gen jet prive ki kanpe sou do kay mwen, mwen vann tout bagay sa yo. Mwen gen mezon machin, mwen gen jet prive sou do lakay mwen. Elikoptè, tout kalite bagay, ou konprann? Bon, epi ba la m t ap rive la, m pa wè bon kòman, bon fèt m ap gen pita, sa ap deranje w pou akonpanye? Ou genlè, bon, pa ta gen pwoblèm non pou sa, paske mwen m vin ak kòb pou m depanse, men ou genlè pran ti bil ou, paske m pa konprann, ou gentan fè m depanse lajan mwen. Men m pa envite w al depanse, m just envite w akonpanye mwen al pran kòmand avè m, piske m gon fèt pita. Oh my God. Mister Obama, m okipe, w a rele mwen aprè. Yeah, call me back, Mister Obama, because I'm busy right now. Yeah, I'm busy, okay? Call me back. Alright, you got it, bro. Obama te rele mwen, konnen, fòk mwen fè ti pale avè li pafwa. Mwen pa gen twòp tan, tanzantan, m pa pran, sèl moun Ayiti lè yo rele m, m pa pran, paske lè yo rele m yo toujou mande mwen. Men apre sa, m gen anpil kòb, sa pa ka deranje w, e sanble tout. Mwen pa gen twòp tan, talè mwen prale, paske nan semèn nan mwen gen pou mwen ale Etazini ankò, men avan m ale, m ta vle ke pou madanm mwen, m pa pèdi twòp tan non pou, m gen dwa pa poko ka, an retou m ap vin marye avèk ou, ou konprann, paske mwen m fè tout afè mwen rapid, e m ap rantre ou pou ale nan menm peyi avè m. Ou sou sa oubyen? Oh. Si ou vle, pa gen pwoblèm. M pa ka kouri di m sou sa konsa. Men kisa pou m fè pou m montre ke mwen renmen w tout bon? Oh. Kòb pou ban mwen. Paske mwen renmen lajan anpil. Ou renmen lajan. Ou pa bezwen lanmou. Ou jis bezwen lajan. Non, lanmou enpòtan, men lajan se valide. Se yon lòt bagay, se yon lòt vibe. Ou pa gen pwoblèm si ou bezwen lajan. Bèk mwen la, m gen sèlman 300 000 dola ameriken ladan. M gen bidjè sou li deja. Ou konprann? M gen bidjè sou li. M pa konnen, men m ap gade pou m wè si m te ka ba w li mèt yon 200 000 dola ameriken, pou te ka fè yon ti biznis, ou konprann? Ou pa gen fanmi, ou pa gen fanmi? Yo gen machin? Non, non. M ap achte machin pou yo. Ou pa gen frè, ti frè ki bezwen machin, moto? M ap achte, ou gen machin, non? Non, m poko gen. M ap achte machin pou ou tou. Paske se sa mwen fè, m gen anpil lajan, tout Plan mwen se ede moun, ou konprann? M ap achte machin pou papa w, manman w, tout moun, ok? Jan m di w la, mwen pa gen twòp tan, ou konnen mwen gen anpil moun ki rele mwen souvan. Alò, si toutfwa ou enterese, fè mwen konnen, paske mwen pa twò gen twòp tan. Eskize mwen gen yon apèl, Biden ap rele mwen. Biden ap rele mwen. Hello, Mister Biden. Yeah, bro, I'm not available, man. Yeah, I'm on the street working. Yeah, Biden te rele m. M voye l ale paske m pa twòp tan. M ap rele Biden. Yeah, m nan pwotèj Biden. Ou konprann lè mwen Etazini. Se sa mwen di w sa deja. An mwen vann jet prive, mwen gen mezon machin. So mwen nan pwotèj Biden, ou konprann? Ou se yon moun beni. Obama, tout sa moun sa yo se zanmi mwen, Trump, yo tout se zanmi mwen. Men m pa konn abitye wè w nan zòn nan, sa k pase? Bon, mwen gen fanmi m ki rete tou pre a la, mwen vini wè yo, m te fè ti kanpe la, m pa gen twòp tan, mwen prale ale, paske mwen fè ti kanpe la, mwen fatige, mwen prale take a shower, apre sa m prale. M ap rele w, m ap rele w, m ap vin kote w, m ap vin kote w talè. Ki valiz ou pale? De ki valiz ou pale? Non, sa se valiz mwen. Gade kas mwen nan kou misye, man. Ou serye ak sa ou di? Ou serye? Ayiti gen vòlè, ou se vòlè. Apre sa, machin vin manje lakay la. Non, men pa vòlè, se gen vòlè, m pa konprann sa ou di a. Ou pa serye, ou pa pale serye. Yo se vòlè. Ou konnen m se dyaspora. Sa vle di tout pawòl sa w ap ban m la, se yon fo moun ou ye, Non, se pa Ayiti gen anpil vòlè, yo konnen m se dyaspora. Men se yon moun ou konnen, ou fèk di l w ap rele. Mwen pa konnen li, mwen pa konnen li. Ou pa konnen li. Li te lave machin mwen pou mwen yon fwa, ou konprann, li gen dwa se vòlè. Yeah, bro, sa k la. M ap vin kote w, m pa bliye w, m pa bliye w non. M ap vini, m ap vini, ou mèt ale, m ap vin kote w. Misye gen depi 7 jou depi l pran chemiz mwen pa janm ban mwen. Ou pa serye ak sa ou di, kòm mwen prete chemiz ou, mwen se dyaspora ki soti Etazini. M ap ba yo tout rad mwen, m ap ba yo tout sa mwen genyen. M pa gen pwoblèm avèk sa, m ap ba nou tout sa mwen genyen, paske m wè nou se vòlè Ayiti. Si w bezwen li, ou ka vòlè li. Mwen pa, Non, ou serye? Non, yo ka vòlè. Si yo vle sa, mwen ka ba yo l. Non, sa pa sa.